Salouwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Se Toya ki gen, yo rele m Martine Phébé, men m rele tèt mwen Toya, ke nou tout konnen deja. E dat se nan men m ke li te ye. Avan m kòmanse, mwen vle remèsye chak grenn moun ki te toujou la, k ap sipòte m, k ap pote kole. E chak grenn moun ki kanpe pou defann malgre tou, malgre tout pawòl ki kanpe pou defann. Mèsi. Moun ki rete net yo tou mèsi. Moun ki pale tout vye pawòl yo, mèsi. Mwen pa te ka toujou gen kouraj, mwen te ka toujou fè yon jan pou m pale. M te ka, se te se moman, m pa t ka jere sa, men m te kapab pale. Men m di non, m pa gen pale pou m pale kounya. Men m ti aske moun yo pale dabò. Men avan ke m pale, m envite nou al tande deklarasyon manman Da, deklarasyon tonton, de tonton Da yo, deklarasyon grann Da. M envite nou, m envite nou, m priye nou an gras. Al tande. Tèlman vle kout, men istwa tèlman long. M ap wè kòman m ka ale vrèman rapid. Avan m kòmanse, paran timoun sa yo gen 13 timoun nan men. Se pou sa m te repataje videyo yo. Yo gen 13 timoun nan men. Nan 13 timoun ke yo gen nan men m nan, mè di w antou m gen 40 timoun. Nan 40 timoun, mwen gen 16 ki nan men m. Mwen gen 5 Pòtoprens, dat ap fè 5. Jiska prezan m poko ka admèt Da pa la. Sa, se yon bagay m poko ka bwè. E m gen dat ap fè 5, epi m gen 11 isit. Wi, gen moun ki kritike kòman manman Da fè gen kouraj pou l pale, m poko kapab. Petèt paran Da poko konnen, poko konnen ki enpak, ki pwoblèm, ki sa Da te reprezante, li poko konnen sipò, li poko konnen tout sa. Men mwen menm mwen konnen yo. Mwen konnen yo. E m panse nan 3, 4 mwa, m panse l pral santi pitit ke l pèdi a. L ap santi sa. Epi, m vle kout. Da monte Pòtoprens le 2. Videyo wè m te mete a. Nou te wè l. Lè m pibliye videyo a, Da gentan rive Pòtoprens. Paske dabitid se sa m fè, m pa tou lage videyo lè m ap fè yon aksyon nan sans sa. Li rive, m lage videyo a kote ke l t ap kriye anpil, li pa t vle ale, men yo te di m lekòl le 3, men m te vle Da kenbe plas la. M pa t vle al sal kanè de leson l ankò. Ok, paske yo te fè sa deja, paske l te pèdi kèlke jou lekòl malgre l pa t la, poutèt li pa t al lekòl, yo sal kanè l. Epi m voye l. Men manman te gentan di m konsa, gen aktivite grann nan ap fè, priyè 6 janvye, se 6 janvye yo fè dans tout sa. Men li pa t met aksan pou Da pa monte. E m te di l lekòl Da se 3. Men m pa t wè l te twò met aksan. Men nou pa t wè m te voye Da an kachèt, m te di sa an piblik. Da prale, Da te kriye. Epi lè ke Da ale, li rele m swa, m kwè l rele m 3. Li di, li pale sou yon ton avè m ki inabityèl. M di Lina, ou pa bezwen pale konsa. Da e pitit ou li ye. Ou bezwen Da. M ap bay lajan machin, m ap voye w al dèyè Da. Li di ok, tout sa. Men lòt timoun yo still Aken, nan kaf, nan lokal la. Epi lè ke yo, sa mwen rive, li di m Da Dodo ap tèt fè mal. M di se nòmal paske l kriye anpil. Li pa, li te enkonsolab. Da te vrèman enkonsolab nan jou sa yo. Epi mwen di l, èske l ap ka al lekòl la? Li di m wi. Li di m, li di l prale, fò l kenbe plas la, tout sa. M di ok. Kounye a, lè ke li ale, mwen di, nan demen, sa mwen rele m, li di, a, Da vin gen senti fè mal, li gen fyèv. M di, a, e, li menm ankò, m di, kèt, m di, se Da ki rale maladi sou li, e m kòmanse ap pale. M di, m pa la Da toutan, m pa konn jan pou m pa la Da, mwen toujou la, m vle l ke l asire. Li di m, non, Toy, gon fyèv deyò a, petèt se li menm, petèt. M di, wi, men kanmenm, Da atire l sou li paske l te kriye twòp. Epi, m kwè le 4, m fè sa mwen mennen Da ban mwen, pandan ti lòt timoun yo al lekòl, m fè l kite m, m fè timoun yo al lekòl, epitou m fè l mennen Da ban mwen, m al pran Da nan wout. M pran Da, m desann avèk Da. Epi, lè m desann avèk Da, m di manman Da, Da la, Da vini ak tout fyèv. Li di, a, gon fyèv deyò a vre wi. Li di, ou pa bezwen voye l lopital. M di, a, m te panse a sa tou wi. Li di, si l al lopital, y a di se kowona l gen. M di, m te panse a sa tou wi. Paske yo deja gon piki tou y ap ofri moun. E deyò a, m pa, si w di sa, m dakò. Pou moun k ap di m poukisa m pa t mennen l lopital, m te kontakte manman l pou tout bagay. Epi, lè l di m sa, m di ok. Apre sa, men m kontinye fè tout remèd, tout bagay. Epi, Nan 5, m voye Da ale ansanm avèk tout lòt timoun yo, paske fò lòt timoun yo te monte pou yo fè travay tou sa. M voye y ale. Men l te menm di pou lòt timoun yo pa al lekòl. M di non, si yon priyè le 6, se pa timoun yo k ap fè priyè a. Yo dwe ale lekòl. M te voye timoun yo lekòl kanmenm, menm si lekòl la pa t fonksyone vrèman nan sid. Epi, lè Da monte ansanm avèk lòt timoun yo, yo wè l ke l malad. Men Da potko nan kouche vrèman mololo, oke. Li te toujou sou de ti pye l ap mache. Kounye a men Da ale. Men lè Da retounen nan demen, paske Da pa vle rete. Da pa vle rete anlè a. Lè Da retounen, yo menm ankò k rele m di m Da pa vle tounen, pa vle rete. Lè Da retounen, Da di m, E Lina di m, ou konn sa Lina di m manman? Li di m se nou tout wi ki t ap gen fyèv la. Ibo di l t ap bay nou tout fyèv la. La m fache, m estomake. M di sa sa vle di? E m konnen Ibo se li ki travay ak grann manman, ak grann Da. E paske grann Da se manbo. M di sa sa vle di? Paske m pa tolere sa. M pa tolere sa ak kèlkanswa espri a. M pa vle sa. Epi lè l di m sa, m di sa sa vle di? M rele Lina. M di Lina, pa Da di m konsa. Ibo di se tout timoun yo l t ap fè malad. Sa sa vle di? Li di non. M di, li Da di m se ou ki di sa. Li di non, l pa di sa. M di Da, ou pa di sa? M di ebyen oke. Nan demen m voye Da monte, m di fè Ibo benyen Da pou mwen. Ibo, yo pa fè Ibo benyen Da. Yo pa fè anyen. Malgre 6 janvye a pase, Da pa benyen. M retounen. M di, a, si se bagay bitasyon tou, Da p ap gen, p ap vrèman bagay. Vrèman vre, Da retounen. Apre 6, yo mennen Da ban mwen le 7. Paske Da pa vle rete, se papa Da ki mennen Da ban mwen. Da vini sou de pye l, li mache. Malgre l toujou malad. Lè Da vini, toujou kontinye fè remèd, tou sa pou Da. Yo mennen Da ban mwen le 7. M kwè manman di l se 18 l al wè Da. Pa vre? Depi le 7 la, m pa gen okenn fanmi Da. Nou wè Da chaje fanmi la kounya? M pa gen okenn fanmi Da, kit tonton, kit matant, kit grann, pa gen youn ki janm mete pye. Sèlman timoun ki deja responsab ki nan lokal la ki mete tou la ansanm avè m. Yo wè tout bagay. Kounya, pa gen paran ki janm mete pye. Pase, pou m pale a Da, fò m fè yon kri pou Da tande. Da wi. Si m pa fè yon kri, fò m gon fwèt a branch nan men m pou m ap fwete. Se swa ke m fout l yon kout fwèt nan pye, ou di mwen m fè aah! Pou Da tande. Kounye a gon yon lòt manman paran timoun ki vini laba, ki rete tou pre m nan, ki di Toya, 18 la, li di Toya, rele paran Da. Paran Da pa janm met pye non, nou tande? Depi le 7 yo mennen Da ban mwen. Paran l pa janm met pye. Li pa menm yon fèy, m pa di moun yo pot lajan ban mwen, menm yon fèy. E m fè, m toujou di tout timoun yo sa. Depi yon bagay pase, m toujou di tout timoun yo, m di nou wè sa k pase la, nou wè sa k pase, nou wè. M eksplike yo, paske m pa vle yo repwodui menm bagay la, paske m ap yon batay m ap mennen. Kounye a, li di rele paran Da. Mwen voye moto al dèyè manman Da. M di kèlkanswa paran w jwenn, vin ak youn pou mwen. Lè yo vini, m te trè fache. M di kòmsi la nou gon pitit malad. M di malgre Nayou moute l ap eksplike nou kòman ka Da ye, pa gen nou youn ki mete pye. Epi yo di non, m panse Da ta bagay, m panse se fyèv la, m panse, yo toujou panse. M di ok. Nyal epi lè manman Da pran Da, l vire Da. Li di si genyen, genyen, si pa genyen, pa genyen. Li pale, li pale. Matant Da te tou rive sou plas osi. Nou wè toulède nan videyo a. Videyo m konn abitye fè ak yo. Li pale, li pale. M di wi, m konn Da sot nan lakou. M di men avan tou, m ap ban nou yon po kleren, m ap ban nou yon sachè balèn. Paske m konnen dabò fò n liminen pou n konn sa k pase. Kit grann nan te manbo, se youn. Men m vle sa. Kèlkanswa m te vle sòti a Da, mwen vle konnen sa k pase. Dabò lakou a dwe di m sa k pase. M tou ba yo tout bagay. Yo ale ansanm avèk Da, menm moto a. Men gon lòt demwazèl ki laba, Woodline, grann li te voye rele l. Kounye a, Woodline t ap moute dèyè yo a. Men jan manman Da fè a, se kòmsi pa gen plas. Yo di non gen plas. Yo fè Woodline moute dèyè yo. Yo tou monte ansanm. Da pa t gen bouch vire. Da pa t gen tan fè, m pa konnen. Da pa t konsa. Da te malad, Da pa t ka kanpe, men bouch Da pa ka wonpi m. Da wi moun yo, Da! Da! M vle nou konnen de kiyès n ap pale, se de Da. Kounye a, lè ke Da monte, nan lasware, papa rele m, li di m Da pa bon, l ap vin dèyè kòb medikaman nan men m. M di pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Kounye a, lè papa ke vini, nan demen papa vini. Papa di m gentan fè 2 sòti pou Da. M voye yo al liminen pou m konnen sa k pase, pou lakou a di m dabò. Li di m li fè 2 sòti pou Da, yo di l se jalouzi lòt paran. M di jalouzi lòt paran? M di m konnen paran yo kapab toujou jalou. Men yo p ap atake jis nan pwen sa. Paske nou youn konn lòt. Chak paran konn tout paran. Ou konprann? Nou konprann Ayisyen nou ye. Li di Toya, ou wè sa m pral di w la, ou p ap kwè men jalouzi lòt paran. M di ok. Kounye a li di m konsa, se yon lòt kote m prale, m pral di mizè n, yo gon ougan anwo a. Se paran Da ki mennen m kay ougan. Se paran Da ki mennen m ougan, se yo k konnen l, mwen pa konnen l. Ok? Kounye a lè yo mennen m anlè a, m tou ale. Men anvan ke m ale, tout lè papa Da lakay mwen, li pa janm di m si l ap antre Treme. Se lè m nan wout, li di fò m antre Treme wi. M di w ap antre anndan? M di mwen m pa vle antre Treme non. M di si w gentan di m se jalouzi paran, m pa bezwen wè okenn paran wè m soti ansanm avè w. Li di wi fò m antre. M di si w ap antre m ap rete deyò a, ou mèt rantre. E gen anpil moun ki te konstate m te chita bò wout la. Yo fè yon pakèt tan anndan, yo pa janm soti. M chita deyò a. M pa rantre anndan. Men kèk jou, yo te bezwen m antre Treme. M pa janm antre Treme. Paske lide m poko voye m rantre. Kounye a, lè ke nou pati. Men matant lan, yo di men diskisyon, kiyès ki prale, matant lan konn moun nan pi byen bagay. Jiskaske paran m di, papa, èske w konn non an? Èske w konn zòn nan? M di nou prale. Depi w konn non an, konn zòn nan, n ap rive. Epi lè m di non an, non moun nan. Kounye a, lè ke nou ale, nou ap vini tou sa, ougan parèt, li parèt, li pale, li pale, li, ata yon rèv gran matant lan te fè, m di poukisa n pa t di m rèv la? Non, sa tèt li papa te fè rèv, m di poukisa n pa t di rèv la? Non, yo pa t sonje, tèt yo te cho. M di ebyen oke. E tou sa ougan pale, tou sa nèt. Men, yo pa ka di m. Sa Da genyen non, yo poko ka di m non. Men yo di men la m ye, tout sa k genyen m ap konnen, paske se gwo bagay, se sesi, se sela. Kounye a l di fòk l ta wè pitit la. M di al dèyè Da. Mwen rete anlè avèk manman, avèk matant Da, epi m voye moto a al dèyè Da ansanm avèk papa Da. Kounye a m di al dèyè l. An menm tan yo mennen Da ban mwen. Lè Da parèt, mwen m pantan. M di Da k nou mennen ban mwen la? Da vin defigire. Non. Da katab te toujou malad nan menm, men l pa t nan eta sa. Lè Da defigire, m di, oh, m di Da. Kounye a la, depi l parèt, Ougan di konsa, s on nonm ki sou li. Kounye a lwa revini ankò, yo fè sa pou yo fè, li revini ankò, lwa vini pou l vin travay. Li antre, la pou la m gentan bay kenbò 3000 dola. M piyange, e tout paran wè m ap piyange. Tout ti bagay gen ti kote m ap sere ti lajan nan bous, m di lan dènye ka, nan dènye bagay pou m jwenn. Men lè m soti a, m soti pou m konn yon bagay, m pa t menm soti pou m te fè tou sa. Oke? Kounye a lè y ap fè sa, Kounye a ougan ap pale. Malerezman, yo senpleman pale nou de 21 000 dola, men yo pa esplike nou tout bagay. Lè ougan ap pale, li di m Da, yo vale gòjèt sou li. Sa vle di, m di, o, gwo timoun kou Da yo ka vale gòjèt sou li? Yo di m wi. Yo di m yo vale gòjèt sou li. Apre sa, yo di m li gen nanm sou li. Apre sa, yo di m, y ap pale m afè de konvri. Mwen pèdi, mwen pèdi. M pa konprann anyen. Kounye a, pou lenstan, m poko janm panse a anyen. M poko panse a anyen paske m bezwen konn sa Da gen. M bezwen konn sa l gen senpleman. Kounye a, lè yo di tou sa, yo di men sa n ap bezwen, men sa n ap bezwen. La pou la m gentan depanse plis ke 3000 dola. Epi, pa gen pwoblèm. Tout balèn, bagay, mwen fè tout. M fè tout. Kounye a, men madan ougan, ougan te rele madanm nan, li di kòman w fè l wè m ap travay. Kounye a, madan ougan, men m pa poze kesyon non. M pa poze kesyon paske m te plis vle yo k pale. Madan ougan di konsa, non, si nonm sou li, li pral pale, li pral sesi, li pral pale nan poto mitan, w ap konn kote l soti, w ap konn bagay, w ap konn sesi. M di pa gen pwoblèm. La pou la m gentan bay 3000 dola. M bay 3000 dola paske m gen depozit pou m te fè plis 21 000 dola. E yo mande m kochon, yo mande m mennay poul, yo mande m manman poul, yo mande m kòk poul. Yo pa di nou sa non. M pa konn pou ki rezon yo pa tou deklare nou sa. E 21 000 dola. Se pa t siyen m te siyen, se pale m te pale. M di non men nou tout la. M di mwen menm, lè m al yon kote, m pa nan mande desann. Paran ap viv non. Paran yo di fò ta desann ladan l. Fò li twòp, li sesi. M di w konn sa k pase, sa k fè m pa janm mande desann? Paske m pa vle travay mwen fèt a demi. Li mande 21 000 e m prè pou m bay li. Sa rete la. Kounye a, lè ke m di sa, lè ke Da al nan poto mitan kounye a, yo fè malerèz la sesi, yo fè l sela, pa gen anyen k janm pale, sèlman manman, manman, manman pa benyen m ankò, pa vide dlo sou mwen ankò non, manman, ou pa bezwen kale m non manman, manman, tout bagay, manman, manman, pa fè sa non manman, se manman, sa vle di se mwen menm san rete. Epi, jiskaske m ale, nanm pa janm pale. Jiskaske m ale, nanm pa janm pale. Jiskaske m ale, yo pa janm di m sa Da genyen. Jiskaske m ale, yo pa janm di m ki atak, kiyès k atake Da. Ok? Lè m ale, m te gen pou m ale pou yo te voye rad pou moun k ap rete ansanm avèk Da tousa. Lè m fin depoze papa Da, M pase anba, sa k m te voye kèk ti bagay pou Da manje. M voye achte kenenpòt de bagay pou m bwè. M di non kite yo pou Da. Se jan m wè Da vin jwenn mwen an, m di non sa se pa Da pa m lan. Kounye a, m kite bagay yo. M pase, ata lajan machin, m pase m kite nan lokal la. Papa t al pase antre lakay li, mwen m te desann nan lokal la. M kite lajan machin, sa ti bagay m ta kite m kite. Epitou m sòti. Mwen di nou sa deja, timoun pa al nan lame. M sòti. M di fò m konn sa k genyen. Tèt mwen cho! Tèt mwen cho! Tèt mwen cho. 21 mil dola. M ka jwenn 21 mil dola. Se tòya kanmenm. Lè tèt mwen cho, m pati. Lè m vini, mwen poze, premye kesyon m poze timoun yo, m di timoun yo lè nou malad, kisa moun lakay nou konn fè? Kiyès ki konn fè remèd pou nou? Yo toujou di se grann nou wi. E lòt timoun yo di, men lòt timoun ki pa timoun yo a, yo di menm si timoun nan zòn nan gen malad se toujou chanbwèt. Premye moun w ap wè ki gen lwa pou bagay se li menm. Sa vle di grann Da. M di oke, sa vle di Da malad pa janm gen anyen k fèt. M te voye kay Da, mwen di, m voye po kleren an avèk sachè balèn nan, mwen di konsa pou n liminen dabò, paske de tout fason fò lakou ba w pasaj, fò bitasyon ba w pasaj dabò pou fè kwakseswa. Sa pa fèt. Oke, sa rete la. Kounya, e yo ban m manti. Yo di m Da endispoze nan nannuit, Da pa endispoze nan nannuit. Da frape kou Da kase dèyè, se an antran Da lakay li. M pa konn poukisa yo itilize tout pawòl sa yo kont mwen. Franchman, m poko konnen. Kou Da kase dèyè. Men yo pa, e pa menm nan men yo non kou Da kase dèyè. E pa menm nan men yo. Ok? Li nan lakou yo sèt, men se pa nan menm nan menm tan, se sou yon lòt vwazinay, Da te sou li kou l kase dèyè. E pi, yo pa di m sa. Yo pa liminen. Premye bagay manman Da rele m nan demen maten, li di w al achte bagay yo, w al sesi. M di non. M di m poko gen fòm pou m al achte bagay yo. M di m poko gen lajan nan men. M te cho. Kounye a m fè yon ti ralanti. Kounye a mwen di, ou konn sa w ap fè? Fè 21 mèch pou mwen. Fè 21 mèch, pran koton, pran lwil maskriti, fè 21 mèch pou mwen. Reyini tout moun, tout bitasyon, nou pral chita ansanm. N ap fè 21 mèch. O non, nou fè tout bagay sa yo deja. O, monsye. M di, tande Lina, m di m nan mouvman. M nan rasin. Gen de bagay anvan m al di kwakseswa, m al di moun li, gen de bagay y ap mande m se premye bagay kisa m fè. M di fè 21 mèch pou mwen. Ou ka mare yon lwa, ou ka mare 2 lwa, ou ka mare 3 lwa, men ou pa ka mare tout lwa. 21 mèch la ki fè tout tole a. Li pale, li pale, li joure, li gentan monte. M di Lina, manman Da, m di poukisa k fè lè m te di al limine kay Da, poukisa nou pa fè l? M di poukisa n pa t limine? Li di wi, e ka depase manman m. Pandansetan, grann Da poko janm wè Da. Papa di m, e pawòl yo pa koyenside ditou. M panse si n ap tande 4 moun ki pale yo n ap wè sa nan kisa m te ye. Pawòl yo pa mache, yo pa mache ansanm ditou. Papa Da di m l al de kote, li pa janm di m si l wè grann Da. Manman Da di m ka depase grann Da. Pandansetan, papa Da ap vin nan ap vin kote m pou l vin chache lajan pou l al achte medikaman pou grann Da fè remèd. Mezanmi mwen flou! Mwen flou! Kounye a mwen di, di ok. M toujou ap panse a Da. M di Da pa merite sa. M toujou ap panse a Da. Men, sa yo pa di nou, yo pa di nou si ougan mande m kochon, si l mande m poul, si l mande m, si l mande m mennaj poul, yo pa di nou sa. Kounye a lè m di m pa gen, m poko gen mwayen pou m ale. Se la pawòl la ale. M di èske n ka fè 21 mèch mwen? Yo pa fè l. Ou tande Lina ap mande si li pral resevwa baka, si li pral, non, 21 mèch pa sa. E anpil nan nou ki nan vodou, m potko vle pale paske m te tyen aske nou menm pèsonèlman nou fè demach pa nou. Epi li di m konsa, li pa kapab, li pa fè l. M di ok. Moun yo, m wè jiskaske, menm lèske Da travèse la, nou pa panse si m gen lòt timoun nan men m. Mwen chaje timoun nan men m. Mwen chaje timoun nan men m. Si m mande fanmi Da fè 21 mèch nan bitasyon Da, yo nan Ginen, yo pa fè l, pou ki rezon n pa fè l? Pou ki rezon? M pa ka jwenn. Chak kote m ale, e m pa chita yon sèl kote. Wè m te sòti lè m fèk parèt la, m kontinye mache. M kontinye mache, m kontinye mache. Chak kote m ale, menm nan telefòn, m rele. M kenenpòt 6 kote. Yo di m bitasyon Da frape Da. Yo di m bitasyon Da frape Da. M al nan 1, m al nan 2, m al nan 3, m al nan 4, m al nan. Gen yon dènye jou, y ap rele m pou yo mete m cho a, m gentan, antou m gentan fè 6. Setyèm nan se mwen k ap fè konklizyon. Se kòmsi Da, sa k rive Da, menm paran l pa t konnen l t ap rive konsa. Yo ap jwe. Y ap pran bagay serye fè jwèt. Se kòmsi menm yo menm. Nan tribinal de pè Aken an, se kisa, prezante nou, di m kiyès ou ye tout bagay. Mwen se Cadet Germany, mwen se manman Love Dalan Chica Malbranche. Depi pou mwen pa kenbe dat la non, dat lantre nan pwogram nan mwen te vle ban nou tout sa yo, mwen pa kenbe yo. Men se 2019 m antre nan pwogram nan. Ki pwogram li te antre? Plan agrikilti, plante pyebwa. Men ok, madam, jis avan nou kòmanse, kisa ki te pouse w bay Toya pitit ou a li menm? Se pa pouse yo te pouse m ba li. Se jis pandan l ap plante pyebwa ansanm avèk timoun yo, li chante li chante yon chante pou nan chante plante pyebwa. Se sèl ti pitit la ki kapte chante a. Pandan li kapte chante a, kounye a li fè videyo timoun nan, li lage l sou Facebook. Denyè moun ap prezante, ap tande kòman l chante chante a. Li tou akòde ti pitit la. Ou vle pale de kiyès ki fè videyo a? Tòya. Tòya. Men e pa Tòya l rele non. Ki vrè non l? Martine Phélé. Men pwogram nan se Tòya. Agrikilti a se Tòy A. Se 2, li mete l kòm 2 pwogram. Kounya lè l vini li pran, li lage videyo a tout moun akòde timoun nan. Li menm li mande, li vle ba timoun nan yon rekonpans. Li pran timoun nan kòm pitit li. Se pou nou ap gade nan videyo n ap gade yo la, n ap wè timoun nan pa rele m manman. Depi 2019 la, li pa rele m manman. E menm lè yo voye lajan ban mwen sou telefòn pou timoun nan, pandan l ap chante nenpòt chante, yo voye bagay pou li, pou m resevwa pou li, mwen di, mwen pa resevwa anyen, al chache jwenn avèk Tòya. Tòya a ban mwen. Pase mwen te gentan admèt avè l, si m al pran bagay nan men l pa dèyè do l, kounye a l pral di m se yon jalouzi mwen genyen, ke m te gentan admèt mwen ba l timoun nan pou li ap mache plante pyebwa ansanm avè l, pou m al resevwa lòt bagay nan men moun entènasyonal, li pa bon. Pou mwen menm, m wè l pa bon. Bon, kounye a, sa k vin rive, m pa wè ki sa k pase, Dawen byen pwòp, 31 desanm, Dawen byen pwòp, l ap chante, premyè janvye, Dawen byen pwòp, l ap chante, 2 janvye, li moute pou l al lekòl Pòtoprens, pou 3 janvye, l al lekòl lendi, lafyèv pran l nan lekòl. Lè l vini, yo pa di m si lafyèv pran l. Se lè mwen menm, mwen mande, mwen rele, mwen di, voye Dawen pou mwen. Paske ou konnen manman m toujou gen ti pwogram 6 janvye l, l ap fete. Mwen jis te di dam nan poko voye l Pòtoprens, tann aprè fèt la, l ale pou l al lekòl. L al Pòtoprens mwen pa konnen. Li di m enben tann li, l ap voye l pou 5 ban mwen. Pou 5 lan l voye l ak tout lafyèv la. Vini l vini l pa vle rete l ap kriye, mennen l la bay manman l. Mwen rele madam nan mwen di l pitit la pa vle rete non, vin chache l. Li voye yon moto vin chache l menm 5 janvye a. Pou 6 janvye li di m li tounen voye l ban mwen ankò. Lafyèv la tonbe sou li. Kounya la menm, se nan tounen pou 7 janvye mwen voye l ba li. Lè w pale de ba li a, de kiyès ou vle pale? Ba Toya. Mwen di nou sa deja, mwen pa ka pale anpil. Lè m ap plede ti pale a, ou wè chak ti pale m fè m poze, m pa ka pale anpil paske tank m ap pale dlo a ap eksite m. Mwen voye l bay Toya pou 7 janvye pou l al lekòl. Ebyen, depi pou 7 janvye a, li kay Tòya. Tòya pa rele m di m si l malad, si lafyèv la vin pran l, ak si l pa pran l ankò. Men lafyèv la te tonbe. Li rele m vin pran l. Rele l rele m vin pran l, se madi. Li te konbyen? Yè madi a, jodi a konbyen? Jodi a 24. Madi te 18. Li rele m vin pran l pou 18. Pandan m fin pran yon konprime, pandan m sot lopital madi, mwen kouche, li voye yon moto di pou m vini, m prale l touswit. Men e pa pran l di m rele m vin pran pitit la non. Li di m vini, m pale l. Se mwen menm lè m rive m wè fason pitit la ye. Mwen di Nègès, e timoun nan nan fason m wè l la, se pa lafyèv ki fè l sa. Pase pou jan timoun nan gentan, mwen wè ti parèt mwen parèt fò m moutre nou kadans lan, fò m moutre nou kijan m pran timoun nan kay Tòya. Mwen jwenn timoun nan konsa. L ap souke kò l, tout kò l li pa ka kenbe l. L apiye tèt li sou nan mi an, li chita sou yon chèz, li kenbe chèz la. Li di m, lè m di, o, ou di pitit la pa malad, sa s on timoun ki malad li ye. Li di m non, li pa malad, se mwen menm li wè k parèt kounya ki fè li lage. Tòya k ap di w sa? Wi. Mwen di non. Depi tann dat sa, li pa t konn abitye fè l. E pa pou lemoman. Pou li wè m parèt pou l ap vin lage kò l konsa. Li ta lage kò l konsa. Si se yon moun ki te wè m, li te lage kò l. Kòm yon timoun ki grangou osinon ta vle di m li pral avè m. Men yon timoun ki pa konn konesans, m pale avè l, li pa ka reponn mwen. Lang ni deyò, bouch li kwochi, je l gentan tounen blan pase kouvri nwa. Mwen di Tòya, Ebyen, sa n ap fè, mwen pa gen kòb nan men m. Pou mwen menm, sa se pa moun ki pa malad, ou di m li pa malad, men sa e pa moun ki pa malad. Mwen nan mistik la, mwen pa levanjil. Ann ale pou n al gade sa pitit la genyen. Li di m non, Lina, li p ap ka deplase avè m. Mwen di, enben, ou p ap ka deplase avè m, kisa w vle fè m? Li di m wi. E m pa, m di, li di m wi, m pa, ou pa gen lajan, m ap achte yon chasè balèn ba ou avèk yon po kleren pou fè deplase pou wè sa timoun nan genyen. Mwen di l, pou m deplase fò w la. Li di m pa gen pwoblèm, li p ap ka la pou lemoman. M mèt al gade kisa pitit la genyen. Tout sa k pase, m a rele l, m a fè l konnen. Fè l konnen sa k pase. Lè m rele. La nou konbyen? La nou 18 janvye? Wi, 18 janvye. Madi a. Jodi a fè l 6 jou. Yè te fè l 5 jou, l mouri sou 5 jou a. Jodi a fè l 6 jou. Li di w a rele l pou ba l kòman l ye. Kisa w te di apre sa? Lè m fè soti, mwen jwenn se pa lafyèv li genyen. Mwen rele l, mwen di l se pa lafyèv pitit la genyen. Men sa m jwenn, men sa m jwenn. Kisa yo te di l genyen menm? Kisa yo te di l genyen? M ap pale, mwen di l. Lè l rele m, li di voye mesi, mwen kote m ale a se lakay mwen. Mwen rele, li te di m al fè deplase, m potko fè deplase, m pa t deplase san li menm. Mwen voye kote m ale, mwen ret lakay mwen. Anvan m deplase, mwen rele lakay mwen pou m konnen sa k genyen. Lè yo di m pitit la malad grav, se pa maladi lopital li genyen, mete pye m nan dlo pou m chache m konn sa pitit la genyen, yo pa ka fè anyen. Kounye a mwen voye rele l. Li di m, Ebyen voye Vinèl vin kote l. Vinèl al kote l. Lè Vinèl al kote l, li di Vinèl li p ap rete chita sou sa, l ap deplase. Kès ki Vinèl la? Papa pitit la. Li di l ap, an nou deplase. Lè yo deplase, lè yo rive kote yo rive a, e yo pase sa pou yo fè. Yo mande l 21 mil dola pou yo fè tretman pitit la pou li. Li siyen bay, wi l ap bay 21 mil dola. Li fin pale avèk gang lan, li voye chache pitit la lakay li. Li la kouche lakay mwen, yo potko deplase avè l. Li voye vin chache l. Li rete ap tann pitit la kay gangan. Pou yo entène pitit la kay gangan, pou yo fè tretman, li menm la pral chache lajan pou li pote bay. Li di papa, ann ale, ann al pran lajan pou l pote l ale. Rive l rive lakay li, li pase, li ale devan, mesye a fè on wout, li fè on wout. Lè l rive, mesye pa tande nouvèl li ankò. Lè l rive, mesye a rele l. Lè l wè lè ap depase sou li, li bay randevou. Men l ap vin fè tout bagay la nan demen jedi a. Li gentan pase lè, lè pase sou li. Lè l rele l, li di li lave men l nan bagay konsa. Li pa wè pou l al bay 21 mil dola pou fè tretman Darren. Pou 21 mil dola. Si se te, li te di m al fè 21 mèch nan bitasyon m, mwen pa al fè 21 mèch la, poukisa k fè m pa t al fè l? Mwen di l, m p ap fè pelerinaj bèf, m pa gen bèf m pral resevwa, m pral moutre dyab. M pa gen mèch mwen pral fè. Li menm si l pral fè bagay li e li pou al fè. Pask li fache ap sa m di l la. Li di m wi e mwen k fè l fache. M pa t do di l m pa gen mèch m pral fè. Mwen m pa konnen m gen dyab, m gen dyab m pral resevwa bèf pou l di m pou m al fè 21 mèch. M di l mwen te gentan sa pou m te fè lakay mwen an, mwen te gentan fè l deja. Ou menm ou te gentan siyen bay w ap fè yon tretman pou yon timoun. Ou pa ka vin di ou lave men w nan bagay konsa. Ou pale de tretman madam, men èske lè w ale a pou yo fè tretman pou ou, yo di w men sa moun nan gen, kisa ou gen di l gen? M pa t la. Mwen pa t la se Toya ki te la avèk papa timoun nan, mwen pa konnen. Kisa l te gen? Dakò. Kounye a timoun nan vin mouri. Timoun nan mouri. Anvan timoun nan mouri, mwen menm mwen wè sa lè yo, e pa mwen menm li rele di l lave men an, mwen menm mwen di fò m konnen kòman l di l lave men l lan, moun e lòt frè papa timoun nan pa t konnen si m te timoun nan te nan men m, mwen te ba li, se mwen ki te bay li. M di fò m konnen kòman l di sa, fò m chache jwenn avè li pou m konnen. Kounye a nou fè yon chita pale, tout frè yo akòde m, yo ale avè m. Rive m rive lakay li, kòmanse pale avè nou byen fò. Se de maray goumen yo mete, yo fè fe manchèt sou papa timoun nan. M tande lwa ap travay, lwa fè fe manchèt sou papa timoun nan. Mwen m bezwen konnen èske e la, e nan tribinal li te vin avè lwa a. Lwa fè fe manchèt la, mwen se sèl sa m bezwen konnen. Èske gen moun ki pran kout manchèt lè l fè fe manchèt la? Lè fè fe manchèt la, kou ap tire mwen pa ka konnen èske e kout manchèt osinon kout wòch. Men mwen pa konprann paske mwen menm mwen te vin dekontwole paske mwen te vin santi m ap tonbe. Moun ki pran kou a se li menm ki ka di kout kisa l pran avèk kout kisa l pa pran. Kounye a. Kounye a se ki. Ki kontwòl ou te gen sou timoun nan pandan espas 2019 a 2022 a? Lè l nan men Toya. Pandan l nan men l lan. Mwen gen tout kontwòl de li menm. Menm ke lè l ap soti avè l, li pa gen tan rele m pou l di m li soti avè l. Kot pou l rive kote l rive avè l la, li di m li soti avè l. Mwen pa gen manti pou m ap bay. Men kijan timoun nan te konn, èske se lakay ou l te konn dòmi, li vin pran l lè wikenn oubyen timoun nan konn pase tout tan l avè l? Non, tout tan l se avè l li pase. Avèk Toya? Wi. Li pa rele m manman, se Toya l rele manman. Menm lè l ap fè videyo, lè fèt, l ap fè ti pwogram pou yo, w ap wè m kanpe sou kote, se Toya l kenbe. Li fete anivèsè pou mwen. E nan mwad me a, li chante pou mwen. Mwen pa akòde l lè l ap chante a, e Toya k akòde l. Se pou nou wè videyo a sou Facebook. Ok, kounye la, timoun nan mouri, kijan w konprann sa k rive a ou menm ki manman an? Ebyen mwen menm. Di lavil. Donk, nou pran li a lavil la. Nou ansanm avè l. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. e m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Toria mwen pati avè l, lè m jwenn li nan sitiyasyon kote l t ap malad. Mwen di Toria, n ap pati pou pitit la. Toria reponn li di m, kisa m jwenn? Mwen di Toria, inesplikab paske mwen menm mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toria mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Toria se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divino pou m arive mwen pral la dimizèn pou m arive jis ale jis nan kafou pou antre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou li. Toria la, li prezan. Se sa k fè mwen di pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toria. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toria te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toria 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan konvre. Yo vann li nan konvre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divinò a la, Toria la. Toria di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l, se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen, se 48 59 62 58. Non konplè w? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo. Ranpase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè yon bagay de agwonòm plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lamò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman di, bon l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adokè, li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, Sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, li pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l. M di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, Se pou lajan ki koz se sak fè l trepase l pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm o kòmansman li nou te panse son bon bagay ke li tap fè men finalman sa ke l fè a li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa tòya fè m ke m santi ke son abi ke tòya fè m nan yon sans E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si fwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, Men pitit la arive viktim, Tòya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Tòya se l ki lan pent ki lan. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Tòya, lè mwen rive, mwen jwenn Tòya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, avèk pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive. Mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, 2 mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Senmityè 21. An de ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a nan. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk nou. Ki reyaksyon Tòya? Tòya reyaksyon l, Se kòmsi li konn mwen l ap hele lelele. A vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa. A vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye pou l di l. Men, mesye a li menm lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. A vle di ke si mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, se pa lòt pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou n. Wi, se nou lè nou rive nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran li te mare mouchwa lal yo kounya menm kote a mesye a tonbe frape moun ap manchèt li frape moun menm kote a li vin reprezante li frape papa pitit la li frape papa pitit la lèl frape papa pitit la papa pitit la di ey pa touche m fèt atansyon pa frape m ap manchèt ou menm kote a la ni baf li anbrase papa pitit la goumen demare pye menm kote a. E gon lòt patnè yon frè papa pitit la, tèt yo fou yo foule yon kout wòch nan tèt la, kolè l mare lè lwa a vini li kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, li fese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la l pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? E kijan nou te konn wè reyaksyon ti Tòya fas a timoun yo nan zòn nan nou menm? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Tòya, Tòya k ba l kout wòch la. Reyaksyon Tòya avan sa pase, reyaksyon Tòya fas a timoun yo. Kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Tòya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin rive malad? Jiskaske l mouri. An tèm de tretman. Kòman, kisa te ki. Kòman l te konn sèvi avè yo, èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Tòya, tankou nan zòn nan la, ki nan men Tòya? A, se yon tès toutafè pou l ka montre yo, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Ok, mèsi. Èske l remèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè m fin espektak la, l mache l remèt, li remèt tout, di yo al lakay yo. Al remèt tout timoun yo? Wi, l remèt tout, li di al lakay yo. Kounye a kot Tòya yo di Tòya pa nan vil la la? Mwen menm m pa wè ti kout bon. Bon, pitit malad m pa wè Tòya, li mò la jiske sete m pa wè Tòya.